Zanmi m yo kòman nou ye? E nòmalman m rete kwè nou trè byen, nou trè byen gras a Dye. E jodi a n vin pale nou enpe de kijan ou fè son ou paske nòmalman nou jwenn anpil gitaris ki gen pedal men nou gen anpil gitaris k ap sone lèd pou di verite nou gen anpil gitaris k ap sone lèd. Men nou vini avèk inisyativ sa pou n ede w jwenn pi plis ki enpòtans efè yo, ki enpòtans pedal la gen, kisa pedal la fè an reyalite. Men jodi a espesyalman n ap fè yon ti videyo ki pa twò long e esplike w enpe kijan ou fè son nan pedal. E nou p ap esplike w selon yon pedal, men n ap esplike w selon de whatever pedal li te ka ye a. M panse nou konprann n ap ba w yon esplikasyon sou whatever pedal ke ou ta ka genyen kit li. Se sa nou vini nou fè la. An atandan, e nou pral montre w, e bann ba nou ti esplikasyon avan. Pedal yo, yo vini avèk e anplifikatè epi yo vini avèk efè, e nan efè yo nou jwenn e chorus, genyen ki pa di chorus men ki di mod, gen delay, reverb, etc. Men nou pran gen sa yo rele cabinet, e nou pran esansyèl yo. Li gen plis efè toujou, men nou pran esansyèl yo. Pa egzanp, kounye a, nou pral montre w kisa nou vle di w dabò. Pou w fè son nan yon pedal, premye sa w dwe chèche konnen se anplifikatè pedal la. Se premye sa w fè lè w ap fè son, se yon son pwòp ke w chèche, sa yo rele clean. Ou chèche yon son clean, aprè ou fin jwenn yon son clean, epi kounye a, aprè w jwenn yon son clean, dezyèm sa w ap gen pou w fè, w ap gen pou ajoute ladan l, e yon, sa depan de ki son w pral fè a, w ap gen pou ajoute ladan l yon ti delay jan w ap bezwen l lan. Ki fòmil de delay w ap itilize? Paske gen yon pakèt tip de delay. Lè nou di delay, li pa sèlman yon delay ki repete e nòt ou teke a, osea nòt ou sone a, men gen delay ki fè plis travay ke sa. Delay la tou, li gen longè l, li gen nonb de tan l, eksetera. Entonces, sa nou vle di w ke aprè anplifikatè a, nòmalman ou bezwen jwenn yon ti reverb ou yon ti delay. An palan de avan menm ou ajoute efè, avan menm ou ajoute nan efè nan son ou pral fè a. Pa egzanp, banm, nou pral fè yon ti travay tou piti, nou pral fè yon ti travay tou piti, e n ap wè m ap mete yon, m pral nan yon banko ki lib, ki pa gen son ladan l menm, epi n ap mete yon ti, n ap montre w kijan ou fè yon, kijan ou mete yon anplifikatè limpio, osea pwòp, san oken, san kantite volim, osea san distòsyon, anyen, anyen, anyen. Sa vle di yon son pwòp, yon son ki sèlman netwaye gita, epi ki pèmèt li sone pwòp, ki pèmèt li sone clean, clean. M panse nou konprann. E san pèdi tan, nou al nan yon banko ki lib, yon banko ki lib, yon banko son ki pa gen anyen ladan l. Pa egzanp, mwen vini nan pedal la la, mwen seleksyone yon banko. Menm jan ou ka fè l tou nan son ki vini de fabrik la. Ou ka chwazi pran, gen pedal ki pa pèmèt ou defèt son fabrik yo, prèske. Men gen pedal ki ba w aksè a, ou ka defèt son fabrik la, e ou mete, ou ka mete lòt anplifikatè, ou ka mete lòt efekto ke, ou ka mete lòt efè ke pedal, ke son fabrik sa pa t gen. Pa egzanp, la nou pral, nou k ap sone gita, w ap tande gita sone clean, san oken anyen kòm efè. Ou konprann? Tande gita sone san anyen kòm efè. Ok, pandan gita sone san anyen kòm efè, kounye a m pral limen anplifikatè a. Ou ka tande kòmsi volim nan ogmante. Ou tande volim nan ogmante. Kounye a nou pral seleksyone yon anplifikatè diferan. Ou konprann? Mwen seleksyone yon anplifikatè diferan. N ap wè sa, li sone pi clean, li sone pi bèl. Bann seleksyone yon lòt ankò. N ap wè sa, li sone pi clean toujou, li sone pi anfòm toujou. Sa yo se anplifikatè yo ye. N ap wè sa sone yon ti jan pi, yon ti kal pi lèd. Lè w fin gen anplifikatè, se pa fini. Kounye a ou ka chwazi mete plis ganancia, eksetera, plis volim nan anplifikatè sa. Pa egzanp, m pral nan anplifikatè ki pi pwòp. Pa egzanp, tankou nan premye sa nou te ye a, m pran dezyèm nan, dezyèm sa nou te ladan nan, ki se te sa, vrèman clean. Vrèman clean. Entonces, kounye a m ap mete anpil ganancia ladan l pou n wè kijan l ap sone. L ap sone ak anpil volim. Pa egzanp, m ap eseye sone kèk nòt pou n wè pandan, osea m t ap teke kòd la nan lè. M ap eseye sone nòt pou n wè kounye a. Nou kapab wè anplifikatè sa li menm li still sone limpio. Se yon anplifikatè ki pwòp e espesyalman youn nan bagay ki fè m plezi nan pedal sa, se yon pedal ki still sone limpio, ki sone anfòm, ki sone limpio, pwòp. Ok, kounye a, pa egzanp, lè w fin gen gita w ki sone pwòp, gita a sone pwòp. Kounye a m fin gen anplifikatè pedal la ki pèmèt gita a sone pwòp, epi kounye a m pral ajoute ladan l yon ti kal reverb. M ap limen reverb la. Èske nou wè efè a? Sa se. Pa egzanp, sa se yon ti reverb tou piti m mete epi k ap sone la. M ap ajoute yon ti kal reverb plis, osea m ap mete l plis, m ap met reverb la pou l sone plis, m ap ogmante l, ou konprann? Èske w konprann? Ou wè kòmsi l ajoute anplis. Men si son sa m ap prepare a la, se pou m jwe konpa, osea chorus, pou m pral mete anpil chorus ladan l, entonces m p ap ka mete anpil reverb ladan l. Ou konprann? An nou kite l konsa, on ti kal tou piti. Ti kal tou piti. Ou konprann? Epi kounye a, sa n pral fè ankò, nou pral ajoute anndan son sa, anndan son clean sa, yo rele sa efè X. Li gen lòt non nan lòt pedal, men kisa son sa fè? Li pèmèt ke lè w teke kòd la, li teke avèk yon fòs. E tankou tak, kak, li pa kite kòd la sone fèb. Pa egzanp, m pral limen l la a. Ok, mwen limen l. Ann gad kijan l sone kounye a. Tou wè. Kounye a, m ta vle l sone, m ka seleksyone yon lòt. M ka seleksyone yon lòt, m seleksyone dezyèm nan. Epi m ap ogmante l plis. W ap remake kòd la, lè m teke kòd la, l ap sone avèk plis frap. Ou konprann? Èske nou konprann? Nou wè kòd la sone avèk fòs, li sone avèk yon frap. Tankou m santi l gen twòp. Konprann? M ap desann yon ti bagay tou piti. Ok. Mwen desann yon ti bagay tou piti ladann. Ok. Ok, sa bon la. Epi kounya, m pral ajoute kounya yon delay. Mwen limen delay la. Tankou tip de delay sa, se pa li m ap itilize. M pral chwazi chèche yon lòt delay pou m kab, yon delay k ap repete apre, epi k ap repete nan sans m bezwen nan. Ok. Ok. Mwen pral itilize yon delay ki rele, bon, gad si m sonje l la. Ok. Non, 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 se pa delay sa mwen bezwen. Wè li, sa kounya, mwen jwenn delay sa mwen sèvi avè l anpil. Epi kounya, m pral retire nan kantite e jan l repete a e jan l sone a. Kounya m ka chwazi, n ap tande, nou pral tande jan l ap sone pi devan. Sa vle di, m retire kantite fwa l ap repete a. Ou ka chwazi mete l jan k fè w plezi a. Èske nou wè m ko met efè la? M poko met okenn efè. Osi a, mwen itilize reverb e delay. Se efè yo ye, men nòmalman, mwen itilize yo pwòp jiska mentnan. Èske n konprann? Ou konprann? Kounya, m ap kontinye retire yon ti bagay ladan tou piti, m kite l a 9. Epi kounya, m pral nan kantite segond la, m ap mwens nan kantite segond la tou. Ou wè li? Ou wè, nou wè bagay la kòmanse nan ti jan chèlbè. Enton se kounya sa m pral fè la, m ap retire yon ti kal nan frap delay la, oswa nan jan l sone aprè nòt la. Ou konprann? Ou konprann? Ou wè? Entonse, m ka chwazi retire yon ti bagay tou piti. M kite l a 13. Ou konprann? Ou konprann? Sa vle di, wè la a, m ap monte frap delay la. M te kite l a 13, m monte l a 16, epi kote m te kite l 9 la, m desann li a 5. Ou konprann? Ou konprann? E kounye a, kote m te kite l avè 482 segond la, m desann li avèk 350 segond. Ahan. Ou wè? Epi kounye a, ou ka chwazi kite delay ou konsa. Pa bliye m gen yon ti reverb, m mete yon reverb, men pa anpil. Epi, m sot nan delay la. Epi kounye a, mwen prale nan gabinete. M pral nan gabinete, m ap mete yon gabinete. Entonse, w ap remake, w ap wè gita a vin sone avèk plis kapasite, e mikwo yo, gita vin sone yon jan ki anfòm, ou konprann? Yon jan ki anfòm, epi kounye a m pral chwazi, e si sa depan de jan pedal ou a ye, epi kounye a, pa egzanp, la m te gen, m ka mete yon ti, yo rele sa NR, m ka mete yon ti NR pou anpeche mwens bri, oswa lè m lage mwens gita pou l pa fè bri. Ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Epi kounye a, m remake son m oke. Epi kounye a, m prale, ou wè li, m sot nan anplifikatè premyeman, n ajoute yon ti delay, n ajoute reverb, eksetera, eksetera. Epi kounye a, nou pral antre nan chorus la kounye a. M antre nan chorus la, m pral chwazi tip de chorus m ap itilize a. M pral chwazi tip de chorus m ap itilize a. Epi kounye a, m seleksyone l. Bon, nou wè premye chorus la kijan l ye. Ok, m limen l. Ou konprann? Kounye a, m pral chwazi gade ki chorus m ap itilize a kounye a. Mwen nan, oswa nan pattern chorus sa m ye la, kounye a m pral kontwole l kijan m bezwen l sone. Pa egzanp, m pral moute sa la nan 50, nan 48. Bon, m moute l nan 48 la pou m wè. Li twòp, li twòp. M ap pran yon lòt chorus. Entonse, nan lòt chorus la, m monte l a 30. M monte l a 30. Ou konprann? Sa vle di kounye a ou pral chwazi kijan ou bezwen delay e chorus ou sone, kijan ou pa vle l sone, ki tip de chorus w ap itilize, ki longè chorus w ap itilize a, ou konprann? Entonse kounye a m ka chwazi moute chorus la a 50, epi lè m moute l a 50 kounye a, m pral, bon m wè kijan l sone a 50 la. Ou konprann? Wè kijan l sone a 50 la. Epi kounye a pandan l a 50 la, m pral retire nan sa yo rele dave ou drive, m pa konnen. Ok, m ap mwens ladan l. Epi m ap mwens e kapasite chorus la. Se a sa yo rele wet chorus, m pa konnen. Ou konprann? Epi kounye a m ka chwazi moute, ok. Ou wè li, m moute l la twòp, li gate. Ou konprann? E sa k fè m di w, ou ka gen bon pedal, men se yon kesyon de jan ou pral fè son k ap pèmèt ou sone byen. Ou konprann? Epi kounye a, bon m monte de yon ti kòl. Pa egzanp, ou wè jan chorus la anfòm la. Entonse, bon m al itilize chorus la. Bon m itilize chorus la mwens, pa egzanp, nan jan mwen renmen chorus. Pa egzanp, bon m gad kijan l sone la. M panse nou konprann. Nou konprann, n ap rete la, e sa k bèl, sa depan de pedal ou genyen. Ou ka fin fè son an konsa, epi kounye a ou ka ap jwe. Lè w fin fè son an konsa, ou anrejistre l, ou anrejistre son ou genyen an. Ou konprann? Egzanp, ou anrejistre son an. Epi kounye a, m ka chwazi ap jwe. M chwazi etenn koris la, se. Epi m chwazi remete, m chwazi reajoute, m chwazi reajoute koris la ankò. M chwazi reajoute koris la. M chwazi reajoute koris la. Ou konprann? Sèlman limen koris la ankò. Menm jan tou, m ka chwazi e retire level la pandan m ap jwe. Epi kounye a, m ka chwazi retire delay la pandan m ap jwe. M ka chwazi retire efè X la pandan m ap jwe. Ou wè jan koris la vin san sèl? Ou wè l kòmanse gen sèl? Ou wè koris la gen sèl ankò. Li sèlman manke yon ti reverb. Ou konprann? Entonces, se konsa w fè son. Se konsa w fè son de mach an mach. Si w bezwen wa wa, pèso, whatever tip de son w t ap fè a, ou dwe fè son an, premyeman, ou dwe gen yon anplifikatè ke w ap travay ki pwòp. Epi, apati de anplifikatè w ap travay la, pa egzanp, m ka chwazi elimine koris la nan son sa, epi m pral ajoute ladan l, nan sa, ki se yon, kòman yo rele sa ankò, overdrive, oh, yon bagay konsa. Bon, m limen. W ap wè li. Nou ka remake la, e nòmalman, son sa, li gentan tounen yon lòt son. Ou konprann? Ou konprann? Ou wè? Sa vle di, kounye a m ka met anpil ganans ladan, ganancia ladann la, e m fè l sone estrawòdinè. Ou wè? Sa vle di, se yon pakèt afè. M te nik antre nan sa pou yon ti egzanp, men w ap wè ki son m itilize. Se menm son m te gen t ap jwe koris la, wi. Sa vle di m sèlman limen overdrive la ladan, m di kijan yo rele bagay sa byen. Ok. Ok, kounye a wè m remet koris la nan menm son m te genyen nan, nan menm baz son an. Ou wè? Mèsi anpil ou menm ki te pran ti tan ou gade videyo sa.